What's up, what's up? I'm chilling with my boy PJ, live on Kòmsi Wè. Fò m di nou ke misye se yon trip li ye. This guy is super funny. This guy is joking hard. Misye ap pale m de vil e misye fè nan vil la. E but nou pa la pou sa, nou pa la pou sa, right? Monchè, felisitasyon pou videyo an, pou travay lan. How do you feel about it? Bon, sensèman, video wise, nou gentan konnen ke feedback la trè pozitif e m trè satisfè de travay la tou. Abjas Laguerre, Lux, nou gentan konnen mesye sa yo, yo pwofesyonèl nan sa y ap fè a. Si n ap pale de pwojè a, an gwo, n ap shout out, big shout out to Power Search ki fè yon beat crazy, ki totalman diferan de tout sa k deyò yo tou, but ki still gen anpil vibe ke tout moun konekte avè l, epi Sandro menm ki vin mete pwen sou tèt i a pou fè l pafè, epi m panse ke m satisfè de pwojè a, e m sensèman m satisfè ke piblik la, menm ke li nouvo, l totalman diferan de tout sa m fè deja oubyen de tout sa lòt rapè yo fè deja, but yo still apresye l e yo renmen l. Yon bagay m tande y ap di nan lari a, yo panse ke w gen beef avèk Flav, paske dabitid nou konnen depi w ap sòti yon single, Flav se premye moun ke w toujou rele. Kisa k pase? Èske se vre ke gen yon kont avèk Flav oubyen se yon chwa pou te bay yon pwojè, yon pwodui diferan? Bon, sensèman, men relasyon mwen menm avèk Flav li twò, kòman m te ka di sa, gran pou n ta gen beef oubyen o nivo de mizik oubyen anyen konsa, pa ditou. Flav ap toujou rete yon frè pou mwen. But gen rezon k fè ke nou te soti yon lòt single. Fò n di moun ke Flav sou albòm nan. Flav sou albòm nan kanmenm. Egzakteman, m sou albòm Flav la. So, grenn diferans ki genyen fwa sa, se ke nou te vle bay yon bagay ki diferan. Kòm dabitid, nou toujou fè tout single yo nèt a Flav. Nou te vle fè yon grenn bagay. Menm jan w wè moun yo, nou pa fè l a Flav la, moun yo plen an. Se menm jan tou, si nou te fè l a Flav, moun sa yo ta pral di konsa, ah, PJ menm bagay la l ap pede fè, bagay sa yo. So, nou te vle chanje sa, sa se 1. E dezyèmman, apre albòm sa, menm a Flav, nou still ap reflechi pou n planifye byen, pou n fè albòm pa nou an ansanm tou. So, nou te vle pèp la yon ti jan swaf nou, manke nou yon ti kal, epi lè n frape a pou yo ka jwenn sa yo bezwen an vrèman. Ou konnen ke the music business in Haiti ap chanje kounye a, paske bagay yo ap vann sou iTunes, epi twa ka atis yo, yo fè yon ti poze nan estrateji ke yo itilize pou fè vant siyati. Èske, kòm m konnen w ap prepare yon albòm, sa w te di m an koulis, èske w panse ke ou gen bon estrateji pou ta mete yon albòm deyò nan moman yo la? Bon, m panse ke moman an trè bon pou plizyè rezon. Ann di konsa, aktyèlman la, pa gen anyen k deyò a vrèman. Pa gen lòt albòm ki anonse. Petèt, pou di yo pa di m gon albòm, m kwè 2 bebe anonse pou le premye novanm. Epi apre sa, pa gen lòt albòm ankò. But men menm m vize fen novanm. Epi m poko gon dat fiks vrèman. Ou konprann sa m vle di w? So, sa vle di, jiskaprezan, men menm m trè konfòtab de pwojè a. Epi avantaj ke m vin genyen tou, m gen 90 pousan, ann di konsa ke albòm ki soti la yo, sou gwoup konpa yo, pa egzanp, oubyen mesye ki aktyèlman la yo k ap frape ke moun yo ap tande a, yo sou albòm nan tou. So, sa se youn nan privilèj ke m gentan genyen. E dezyèmman tou, m gen Lux ki jere marketing e yo k responsab pwomosyon, marketing, tout bagay nèt pou albòm nan. Mesye sa yo, tankou yo gon on teknik. Ann di konsa ke aktyèlman la, biznis lan, jan w di a, l chanje, se plis mwayen teknik ke w itilize kòman pou vann pwodui yo vrèman. E m panse nèg sa yo gen de plan ki trè pozitif kote ke n ap jwenn rezilta nou bezwen an vrèman. Ok, yon kesyon man, konsènan, you know, beef is always poppin'. E rap kreyòl la semèn sa nou pa tande beef ditou. Nou pa konnen èske se paske komèsyalman li pa rapòte anyen. But èske nou ka atann aske PJ, you know, do a little spanking on his album sou kèk nèg ki t ap ouvè kò yo pandan mwa pase, t ap di this and that sou? Bon, sensèman, m ret kwè ke tout rapè nèt se yon bagay ke w pa ka evite. Otomatikman ke w ap ekri, sitou de tèks, de sijè ke w ap debat, ap gon grenn tap, yon rapè ap pran yon tap kanmenm. Ou konprann? E sensèman gen plizyè ling ki tape plizyè ti rapè. Y ap santi l tou. Petèt pèp la gen dwa pa remake l, but otomatikman ke m tape yo, y ap santi tap la, y ap di, aye, PJ kale m la. So, y ap jwenn li sou li, but se pa yon bagay ke m ret fokis sou li. Jodi a, se youn nan bagay ki trè pa rantab paske nèg yo pa jere biznis lan jan pou yo ta jere l. Ann di konsa ke nou te jwenn opòtinite kote n te ka fè yon pakèt kòb avèk bif la oubyen jan sitiyasyon an te ye, but fò n di gen mank de matirite, nèg yo timoun nan fason pa yo tou, so yo te mal jere l. So, otomatikman ke yon bagay pa rantab, men menm m p ap fè rap pou m popilè oubyen pou fè piblik bat bravo ankò, n ap fè yon mizik pou n pouse yon mouvman, pou n ouvri, pou n elaji yon mache, kote ke menm lè ke m ta fini m pa rape ankò, but jèn k ap vini yo gon makèt ki gentan etabli pou yo. So, apati de sa, depi bif la pa rantab, nou pa gen rezon n ap fè l jis pou fè djòlè. Li pa rantab. Ou konprann? But, gen anpil ti tap ki fèt. Anpil ti tap. Yon kesyon konsènan hip hop kreyòl kounya. Ki jan w santi hip hop kreyòl lan ye kounya konparativman a lè w te ladann, ann di il y a 2 ans de cela? Èske w santi gen yon evolisyon oubyen èske w santi ke mouvman an degrese pa rapò avèk pwodui k ap sòti yo? Bon, sensèman, pou m pale de mouvman sa, m ka di w ke rapidman gon pwogrè, on bò k fèt, nou fè bak on lòt bò tou. Nan ki sans m vle di sa? Pwogrè k fèt, sè ke an di konsa, bon, kòm m rekoni kòm youn nan atis ki toujou fè bèl videyo oubyen ki prezante mouvman an yon lòt fason, kote ke ou ka konpare videyo m avèk nenpòt djaz konpa oubyen nenpòt jan l ye a. M panse ke apati de sa l te ankouraje tout rès rapè yo pou yo te fè yon efò o nivo de kalite dimaj tou. Ou ka wè ke gen anpil lòt nèg ki fè efò tou pou yo plizoumwen prezantab. Ou konprann, konparativman a ansyen videyo yo, but o nivo mizik vrèman, m panse n fè bak. O nivo de pwodiksyon, m panse n fè bak. Pou ki rezon? Paske m santi rap la on ti jan trè komedi nan moman. Sa vle di, ki nèg ki bay ling ki pi funny oubyen ki ka fè on nèg ri. Se sa ki enpòtan, olye de èske tèks la gen fon, èske sa nèg la ap di a gen sans, èske se yon sijè ki enpòtan vrèman. Tankou lè w ap gade ansyen albòm Barikad oubyen an di pa egzanp Jwi Lavi, ki se yon mizik ki fè gwo hit, ke tout moun renmen, but pou otan li pa t gen okenn ling komedi ladan pou te fè moun ri vrèman. Ou konprann sa m vle di w? M ret kwè ke punchline rete punchline, oubyen whatever metafò ke w ta renmen itilize, oubyen si w ta deside fè kalanbou, whatever jan li a. But m panse o nivo de pwodiksyon, o nivo de talan, m panse ke mouvman an fè anpil bak. M ka di w menm de nèg ke m te gen anpil respè pou yo, ke m te konn gade nèg sa yo kòm de gran jeni, lè n ap pale de tèks, m santi nèg sa yo febli nan yo menm tou. Petèt se do paske biznis lan rabese, nèg yo yon ti jan dekouraje, whatever jan li ye a, gen plizyè rezon tou k ka fè sa, but o nivo de pwodiksyon, m panse n fè anpil bak. Ok. Monchè, m apresye senserite w, se pa tout nèg k ap di sa la, sitou lè w nan yon mouvman. E èske w panse ke atravè albòm sa ke w pral sòti a, ou pral eseye rehose mouvman nivo a? Bon, ann di konsa ke nivo mouvman se yon travay ke menm si m ta di konsa ke m pral fè l pou kò m, e manti m t ap bay. Paske ann di konsa n ap bezwen èd chak grenn animatè, chak grenn rapè, chak beatmaker, chak fanatik. Se nou tout ki pou met tèt nou ansanm oubyen pou n remobilize moun yo pou n ka pouse mouvman jan l ye. But, sèl sa m ka di w, otomatikman albòm sa a frape, m ap reveye anpil nèg. M ap reveye anpil nèg, m ap reveye anpil animatè, m ap reveye anpil fanatik pou n di konsa gade mouvman an pa fini vrèman. Paske ann di konsa gen plizyè moun m pale avè yo, espesyalman animatè ki pale avè m an koulis ki di yo pitye aktyèlman la pa gen mouvman vrèman non, pa gen anyen ankò non. Ou konprann sa m vle di w? Ann di konsa n ap kouri sou 2 zan la depi, bon, ann di konsa 2 zan depi te gen yon hit nan rap kreyòl la, yon hit mizik vrèman. Sa vle di pou m montre w kote ke si yon tandans gen 2 zan nou pa gen yon grenn hit, e tankou n pa gen yon tandans ankò. Ou konprann sa m vle di w? Epi pa gen estrikti, pa gen anyen vrèman, menm show rap kreyòl yo diminye. M antre la, m ap chèche entèvyou oubyen animatè rap kreyòl, y ap di m, a, tèl radyo fèmen oubyen tèl emisyon pa fèt ankò oubyen tèl bagay. Sa vle di n ka wè ke mouvman fè bak anpil nan sans sa a. Ou konprann sa m vle di w? But, m garanti w tankou petèt m ret kwè ke albòm sa a pral rekreye espwa nan tèt chak grenn moun ankò pou ret kwè ke yo mouvman ka repran chalè ke l te pran epi pou n kontinye frape vrèman. Yeah, mwen, yon bagay ke mwen m panse ke konpetisyon an de miz, paske si w ap fè yon travay konsa, sipoze gen lòt nèg ki dwe anvi leve pye yo, pa pou yo tako w, men pou yo mete yo nan yon kous avè w, ou konprann? Paske sa ap kreye plis pwodiksyon e ki pwòp, e tou sa ap fè tout moun anvi fè yon efò pou ke piblik la konsome. Men gen yon pwoblèm o nivo de konsomasyon, man. Pa egzanp, man, moun tankou mizik lan rive sou yo, se petèt pa yo menm ki ka achte mizik lan sou iTunes. E ou konnen mwayen nou limite. Kijan w panse w pral fè pou fè ke, fò w viv de mizik ou, kijan w panse w pral fè pou vann mizik ou nan yon nivo pou ke tout popilasyon an, m ta ka di tout Ayiti an jeneral achte l? Èske w pral fokis sou pèfòmans oubyen w pral fokis sou vant CD? Bon, sensèman, gen pèp la, gen de verite ki fèt, ki gen anndan mouvman oubyen anndan biznis lan ke fanatik yo pa konnen vrèman. Ou konprann sa m di w? Grenn bagay m ka di nou, sensèman, paske m se yon nèg ki trè sensè nan men menm tou, e m konn biznis lan ase byen paske m pran anpil echèk tou, m fè anpil erè, m aprann de li anpil. On rapè aktyèlman la ou tande k rele w ki di w konsa ke l vann 10 000 albòm, di l pidje di manti. E pa vre. Paske albòm pa vann vre. Ou konprann sa m di w? Albòm pa vann vre, gen, bon, gen feedback ki rive sou mwen kote ke yo di konsa ke entèl, entèl te vann 10 000 albòm oubyen l te vann 15 000 albòm, poutan pa t gen 5 000 albòm ki te prente. So, si pa gen 5 000 albòm ki te prente, pa gen mwayen o mond w ap pase pou vann kantite CD sa yo. Sa vle di ke olye ke nou chita la n ap bay pèp la manti o nivo de konbyen CD n vann, m panse ke li t ap pi enpòtan si nou kreye de mwayen pou n fasilite pèp la pou yo gen aksè a chak CD pi plis, kote ke yo ka achte l. M pral pran yon egzanp avè w. Ann di konsa ke nou gen mesye bootleg yo k ap sakaje nan vil deyò a. Sa vle di ke otomatikman yon albòm soti vandredi, samdi, depi ke albòm nan bon, w ap wè bootleg la gentan nan lari. Sa vle di sa se yon grenn bagay ke pou nou ta konbat, nou chèche yon jan pou nou konbat li. Sa se premye sitiyasyon. Dezyèm sitiyasyon, iTunes kote ki trè modèn aktyèlman la, ke tout moun branche, se youn nan bagay ke, ann di konsa, 99% pèp la pa gen aksè avè l vrèman. Paske w ap bezwen yon kredi kat pou achte l sou iTunes, e ann di konsa, nan peyi sa, e pa, si w gen kredi kat, se liks li ye. So, otomatikman, n gentan konnen vrè fanatik rap kreyòl yo ki ta prè pou sipòte mouvman an vrèman, yo gentan pa gen mwayen sa. Sa vle di, e youn nan rezon k fè ke m te pale de estrikti talè a tou, sa vle di ke nou menm anndan rap kreyòl la, n ta sipoze gentan kreye de mwayen pou n fè mizik la, pou n fè l tankou pi aksesib avèk fanatik yo. Sa vle di si ke nou te ka rive nan yon pwen n fè yon deal kote ke avèk swa yon konpayi telefòn pa egzanp, pou di konsa ke moun nan ka achte l sou telefòn li, lè l mete yon goud oubyen yon 5 goud, yon bagay kèlkonk, li ka achte l, epi konpayi an ka gen yon pousantaj sou li, atis la jwi de rès la. M panse apati de sa, fanatik yo t ap gen plis aksè pou yo sipòte atis prefere yo a tou, e an menm tan tou biznis lan te ka pi avanse, epi nou te ka mobilize vrèman. But, pou le moman, sensèman, se pèfòmans, epi pouse, pouse, pouse mizik la, nou menm tou nou pral kreye de metòd kote pou n fè albòm nan rive sou moun yo tou, epi vann li a yon pri ki rezonab, paske nou konnen ke ekonomikman peyi a trè an dekalaj tou nan sans. Sa vle di mete li a yon pri ki konvenab ase pou moun yo ka achte l. Bon bagay. Bon, m di yon lòt kesyon m panse ki trè enpòtan. Nòmalman nan entwo videyo e Je l nan je m nan, nou wè ke se Lamothe ou mete. Èske se vre? Alò gon rimè k di ke w ap ouvri yon pati politik a Ti Micky, èske se vre? Bon, Ti Micky ou te ka poze l kesyon sa, otomatikman l t ap di w men menm m pa nan bagay sa, paske misye yon ti jan trè aleka de sa, e men menm tou, se pa, non, nou pa nan bay manti. Sèl sa m konnen men menm, ann di konsa ke men menm m bay tèt mwen kòm responsabilite, kòm nèg Jakmèl, ke m ka, m ap fè anpil aktivite sosyal kote ke m ka ede vil pa m nan fason pa m. Sa vle di ke nou te fè de festival kote ke nou fè yon relve de fon, epi whatever kòb ki te fèt la, nou pran l, nou achte medikaman, fè lopital kado, ede moun ki te fè aksidan sou moto, bagay sa yo. Sa vle di ke se jis èd sa ke m prè pou m bay kominote sa. M p ap di n kanpe an la, bon, kanmenm m se yon Lamòt, so kanmenm m ap toujou kanpe an Lamòt. But grenn bagay ki enpòtan, se ke moun yo konnen ke pa gen ide politik dèyè l oubyen anyen konsa vrèman. Sof ke jan m te di w la, nou gen liks, nou gen tout plan ke nou itilize pou n vann pwodui a nan yon fason. Sa vle di tout bagay sa yo fè pati de li, gen kalkil ki fèt dèyè sa yo pou n te mete James Lamothe olye pou n annik ekri PJ, epi pou n te met Sandro Martelly olye n annik ekri Ti Micky oubyen Sandro. Ou konprann sa m vle di w? Gen rezon k fè n fè l, but sensèman, politik, m pa kwè ke m gen konesans ase pou m ta menm oze fè de kòmantè apwopo de sa menm. Monchè, pou m repete Master Dji, sa e politik pa w, pase ou sou gouvènman Martelly Lamothe wi, je m nan je w, m gentan sou men m. Antouka, e nou konnen lè ap fè n defo, m pa konnen si w ap lanse yon mesaj pèsonèlman pou moun ki ka follow w sou Twitter, Facebook, pou yo ka konekte avè w pou ki pwochen pwodui e ki bò yo ka jwenn tout bagay. Bon, n ap di moun yo, sensèman, pou le moman, Facebook la yon ti jan, m pa twò gen kontwòl li, paske m gen apeprè 32 fo paj PJ sou Facebook la. Sensèman, gen nèg ki fè fo paj ki gen plis aktivite ke mwen sou paj orijinal la, paske m yon ti jan okipe, m pa twò branche, m ap poste estati, nèg yo fè l chak segonn, so pèp la branche yo anpil. N ap di tout moun sa osi ap fè yon travay pozitif kote ke ide ki genyen dèyè fè fo paj la, se pwomote atis la, fè mesaj la rive, gran mèsi, kontinye travay la. But otomatikman ke w ap fè l nan yon sans negatif, ke w konnen ke l ka afekte m negativman, silvouplè, li pa nan avantaj nou, kanpe sa. Si se pwomosyon an k ap fèt, kontinye fè pwomosyon an. But otomatikman ke gen yon ide negatif, silvouplè kanpe l. Paske n ap di gen plizyè fi ki ekri ki di PJ ke gen yon kesyon de minit ki pale la, m tande medam yo voye anpil minit sou telefòn jenn gason bò isi a, an dizan ke, oh, PJ m nan otèl la, la pa gen lapoula bò kote m nan, oubyen pa gen pap patap kote m nan, met minit mwen. So nou jwenn anpil konplent de sa. So silvouplè mesye, evite sa. Sa se 1. But n ap di tout moun yo nèt mèsi pou tout sipò. N ap remèsye tout medya nèt an jeneral, espesyalman ou menm tou, epi Kanal Bleu ki ban m opòtinite ankò yon fwa pou n kominike a moun yo. N ap salye tout staff mwen nèt, MSB, ki te rann albòm sa ankò posib. Epi n ap remèsye Lux ki fè yon deal de patenarya avè n pou fè pwomosyon jan m sot di l la. Epi mèsi a tout fanatik nèt, kontinye sipòte nou. Sou Instagram se PJ Boy, PJAY BOYY, se sou Instagram nan. Egzakteman, l ap anba ekran. So, follow mwen sou Instagram. Twitter a se It's PJ, ITZ PJAY. Bon, Facebook la se James Lamothe. M te oblije met vrè non an paske tèlman gen PJ adikte, PJ men sak best. So nou te oblije mete James Lamothe, vrè non an, vrè, pou moun yo te ka diferansye nou. So, ankò mèsi, mèsi ankò yon fwa avèk tout Medianet an jeneral ki te ban n sipò. Mèsi avèk tout sponsò yo. N ap remèsye Barbancourt, Cola Couronne, GEC avèk VFS ki te sponsorize videyo Je l nan je m nan epi ki prè pou mache dwat kòm bra dwat nou tou pou kontinye pwojè yo. So, mèsi anpil. Epi mèsi ankò Sniper.